Alo, bonswa tout moun, bonjou tout moun, depan de lè wap tande videyo sa e depan de kote wap tande videyo sa. Alò jodi a nou vini avèk yon nouvo videyo pou ou kote nou vin prezante ou yon òganizasyon ki rele Illuminati. Donk sa kapab rive ou konn tande pale de Illuminati deja, men jodi a nou vini avèk yon lòt esplikasyon pou ou, donk nou konseye ou tande videyo sa jiska lafen e ou pral wè kisa ki Illuminati lan. E nap mande ou menm kap tande videyo sa petèt sou Facebook, petèt sou YouTube, petèt sou Instagram, petèt sou WhatsApp, nap mande ou tanpri tanpri ede nou pataje videyo sa, konsa nou kapab sove anpil anpil lòt moun petèt ki nan erè, ki pa konnen kisa ki rele Illuminati an. Menm jan nou menm pèp ayisyen nou se yon nasyon ki toujou ap chèche, donk anpil fwa nou gen rezon nou, paske nou se yon nasyon ki konnen anpil moman difisil e anpil difikilte. Men jodi a nan videyo sa nap vin prezante ou kongregasyon sa ki se Illuminati. Donk se yon, kisa m te kapab di, donk se yon misyon, ou donk se yon relijyon, menm jan avèk tout lòt relijyon nou konnen. Nou konnen gen relijyon pwotestant, gen katolik, genyen mòmon, genyen Temwen de Jewova, donk eksetera, genyen anpil anpil lòt relijyon. Donk tout relijyon yo, yo genyen pou misyon, donk se fè disip. Sa vle di chèche moun mennen vini pou ogmante misyon an. Mond sa nou ap viv jodi a, nou te kapab pataje li an de pati. Nou te kapab di genyen mond tenèb epi genyen mond limyè. Kisa nou te kapab di de sa? Mond tenèb lan, donk, li fè pati moun ki lan mond yo, moun ki ap sèvi Satan ledyab, e mond limyè an, donk, li baze sou mond espirityalite a, sa vle di moun k ap swiv Kris. Ebyen, Illuminati yo genyen pou senbòl le tanp nwa. Sa vle di tanp nwa, yo deja di ou yo ap travay pou Lisifè, pou Satan ledyab. E nan misyon sa, nan kongregasyon sa, yo ofri anpil, anpil, anpil lòt avantaj. E kisa ki sove ladan l? Nou menm ki se pwotestan, nou genyen pou objektif nou, donk aprè lamò pou nou al rejwi avèk Etènèl, pou nou genyen lavi etènèl. E yo menm tou, yo genyen pou objektif yo aprè lamò, donk ki moun k ap sove? Yo di se Lisifè ki sove. Alò nou vini avèk videyo sa pou ou jodi a, donk se jis pou nou kapab esplike ou kisa ki Illuminati lan. Donk mwen menm mwen fè eksperyans, alò m pa fè eksperyans pou m vin yon manb nan Illuminati, men mwen genyen prèv pou m pale nou de Illuminati jodi a. Pandan m al nan travay mwen, mwen wè gen yon mesaj ki moute sou telefòn mwen, sou Facebook, gen yon moun ki voye yon demand ami ban mwen. Men, kounye a la gen yon bagay ki genyen, lè moun nan voye demand ami ba ou, li kapab tou ekri w, epi moun nan tou voye demand ami ban mwen, epi l tou ekri m sou Messenger, li tou mande m nimewo telefòn li, epi tou mwen save nimewo telefòn moun nan sou telefòn mwen, epi lè mwen ekri l yon mesaj, donk fò m di nou sa, m ap viv Chili, mwen ekri moun nan, mwen di l hola, epi m ekri moun nan an espanyòl, epi moun nan kòmanse vide mesaj sou mwen. Se lè l kòmanse ban mwen mesaj lan, se lè sa m ap konprann ki jan de mesaj m ap resevwa. Donk, se yon manb nan Illuminati sa. Donk, menm jan nou menm n ap evanjelize pou n chèche moun pou Bondye, ebyen se konsa yo menm tou, yo ap evanjelize pou yo chèche moun pou Satan ledyab. Alò, m pa konnen ou menm èske ou te deja fè yon manb nan pati Illuminati. Donk, si w te deja fè yon moun nan pati Illuminati, mwen mande w rele anmwey, kouri chèche sekou de lapriyè. Si w konn tande pale de 666, ebyen moun sa yo, yo egzakteman reprezante 666 lan. Alò, pandan nou pral antre egzakteman nan videyo a, nou pral parèt mesaj yo ke nou te resevwa sou telefòn nou an pou nou kapab pale plis de yo, ou menm tou w ap wè mesaj yo, w ap konprann pi plis. An nou al swiv ansanm kòman sa pral ye gaz, nou pral li mesaj yo, nou pral ba ou Deja nou pral ba w tout esplikasyon yo nèt paske nou pral fè parèt mesaj yo. Gen moun ki p ap konprann mesaj yo paske yo se an espanyòl, men nou pral esplike w nan lang manman nou ak papa nou ki se lang kreyòl. An nou swiv ansanm guys. Bon, kounye a zanmi mwen, ou menm k ap tande videyo sa, nou egzakteman anndan manman videyo a. Donk mesaj sa yo n ap gade la, nou wè òganizasyon make. Sa vle di se yon screenshot mwen fè. N ap wè kote m di moun nan hola ok, paske moun nan ban m nimewo li di pou m ekri l sou WhatsApp, m di l hola, epi m di ok. Li te ban m yon mesaj tou, li te di m se yon òganizasyon. Se sa k fè m pa t konn ki non pou m mete, mwen tou ekri òganizasyon. Si w ap gade, w ap wè sou tèt li, li make òganizasyon. Premye mesaj li ekri an, kisa l di? Li di, Bendiciones, non, li di, Beneficio ofrecidos a nuevos miembros que se unen a Illuminati. Donk, n ap tou ba w esplikasyon an kreyòl pou nou pa pran twòp tan ladan yo. Donk, nan premye kisa l ba nou nan entwodiksyon an, li di konsa, men kisa yo ap ofri, donk, nouvo manm ki inisye nan Illuminati. Premye bagay li di, li di y ap ba nou yon rekonpans an efektivo, sa vle di y ap ba nou yon rekonpans an lajan, an biyè menm lan men nou, sa se pa kòb yo pral voye sou kont nou, ki genyen valè ki se 200 000 dola. Alò yon moun, pa egzanp, ki nan nesesite, ou tande bagay sa, w ap prese kouri rantre paske w ap nan nesesite lajan, ebyen l di lan men premye bagay y ap ba ou yon efektif de 200 000 dola. Dezyèm bagay la, li di konsa, n ap gen yon nuevo auto, sa vle di yo pral ba nou yon machin, nou pral gen yon machin, donk pou nou fè pakou nou, osi k ap koute 200 000 dola. Alò, yon moun ki ta gen bezwen yon machin, sa fè depi lontan, petèt li pa t kapab achte l, sa kapab rive w prese enskri pou w kapab benefisye machin sa. Twazyèm bagay la, li di konsa, una casa de enseño comprueba en el país de su elección. Kisa l di? Li di konsa, pi bèl mezon ou te reve a pou te genyen an, li di, ebyen, Illuminati tou prè pou l ofri ou mezon sa. Nan katriyèm bagay la, li di l ap ba ou yon mwa de vakans. E nan senkyèm bagay la, kisa li di? Senkyèm nan, nou ale, senkyèm nan pa twò enteresan, nou p ap rete ladan l. An nou ale nan sizyèm nan toujou, ban m wè èske sizyèm nan, li twò enteresan. Oke, sizyèm nan enteresan. Kisa l di? Sitou nou menm pèp ayisyen ki renmen vwayaje nan tout lemonn, nan sizyèm nan, li di konsa, donk n ap genyen yon kat, pa egzanp, n ap gen yon viza ki VIP. Sa vle di nan kèlkeswa anbasadè ou antre, donk ou gen yon tikè VIP, ou kapab vwayaje al nan peyi ou vle. Donk tout sa yo se benefis y ap ofri nou, poutèt pou nou kapab vini. Kisa l di? Yo di konsa, y ap chanje stil lavi w konplètman. Konplètman, lavi w la ap chanje. Kisa yo di ankò? Yo di y ap peye w 6000 dola chak mwa. Sou kisa? Sou cuenta bancaria cada mes. Yo di chak mwa, y ap depoze 6000 dola ameriken sou kont ou. Donk, mesaj sa yo se mesaj mwen menm, mwen resevwa sou telefòn mwen. Kisa l di ankò pou nou fini? Kounye a li mande w kisa w vle. Li mande w kisa w vle. Li di, li di porque quieres, li di porque quieres que estos beneficios se conviertan en tu nueva fe. Lè w wè yo pale de nueva fe an, sa vle di yo ap preche ou, y ap, kòman te kapab di, y ap ansenye w nòmalman, kèlkeswa w te kretyen, ou te mòmon, ou te katolik, kèlkeswa sa w te kwè a, donk yo vle pou yo chanje l, pou yo fè w pa kwè ladan l ankò, pou yo vin fè w kwè egzakteman nan Lisifè. Donk gen yon mesaj yo te ekri m te gentan siprime l paske m pa t panse si mwen ta pral bezwen pou m te fè videyo sa pou m te poste nou. Men nan lòt mesaj lan yo di egzakteman se Lisifè ki sove. Ok guys, pou nou fini nan lòt pati a, men kisa yo mande w pou fè pou w kapab vin yon manm nan Illuminati. Premye bagay, yo di nombre completo. La yo mande pou bay non konplè. Sa vle di non ou ansanm avèk tout sinyati ou. Premye bagay yo mande pais, sa vle di nan peyi egzakteman kote w ap viv lan. Twazyèm bagay la yo mande w cuidad, sa vle di nan vil la. Epi yo mande w occupation, kisa w fè? Epi yo mande w salario mensual, yo mande w ki kantite kòb w ap touche le mwa. Yo mande w estado, èske w marye ou donk èske w poko marye. Epi pou fini, yo mande w dirección de correo electrónico. La yo mande w direksyon, pa egzanp, yo mande w kont Gmail ou pou w bay tout enfòmasyon sa yo. Alò guys, nou te pran leson pou nou te vini ansanm avèk videyo sa pou ou. Nou mande w menm ki te gen chans tande videyo sa, pataje l ansanm ak zanmi w, pataje avèk fanmi w, pataje videyo a silvouplè sou tout rezo sosyo yo, afen ke anpil moun kapab tande videyo sa, e anpil frè nou avèk sè nou yo kapab epanye de gran danje sa. M konnen gen moun ki pa pè pou yo di donk depi se kote gen lajan, Kèlkeswa jan sa ye, y ap enskri, y ap foure tèt yo lan Illuminati. Donk nou te vini avèk konsèy sa pou ou. Pa kite lajan fè w fè anyen, anyen ou pa ta dwe fè. Pa kite lanvi lajan fè w foure tèt ou yon kote epi tou demen si Dye ve, lè w bezwen sòti, ou pa kapab sòti. Se rezon pou lakèl nou te pran le swen pou nou te prezante w ti videyo sa. Donk, Bondye li menm li te deja epanye nou. Nou pa t gen yon foli lajan pou nou te enskri, pou nou te foure tèt nou ladan li. Bondye te epanye nou, alò nou menm tou nou pran le swen pou nou pataje videyo sa ansanm avèk ou. Paske sa mesaj sa yo nou genyen an, se pa mesaj nou screenshot sou entènèt, donk se mesaj nou genyen egzakteman sou telefòn nou. Sa vle di nou ekri kòrèkteman ansanm avèk manm Illuminati sa yo. Alò nou jis pataje videyo sa ansanm avèk ou pou nou kapab ede w. Ou menm tou pataje videyo sa ansanm avèk yon lòt moun pou kapab ede li. Alò pou nou fini ansanm avèk videyo a, donk nou deja remèsye ou menm ki te pran le swen pou te tande videyo sa. E m kwè ou tande videyo sa avèk swen, m panse se pa yon mal li ye pou ou. Donk n ap remèsye tout moun ki toujou prezan nan chak videyo nou lage. Donk petèt ou menm se pou la premyè fwa ou te tande videyo sa, swa yon moun te pataje li ansanm avèk ou. Donk nou di w sa ou egzakteman sou chanèl pa w lan ki se La Réalité de la Vie. La nou toujou prè pou nou fè tout jan de rechèch k ap bon pou ou, k ap ede ou ansanm avèk lavi ou. Alò n ap mande w tanpri, tanpri. Si w potko abòne avèk chanèl nou an, tanpri zanmi pa mwen ki te gen chans tonbe sou chanèl sa, abòne ansanm avèk chanèl la, epi lè w fin abòne, aktive ti klòch de notifikasyon an pou kapab toujou prezan nan chak videyo nou lage. Donk se la nou fini avèk videyo a, n ap kontre ankò nan yon lòt videyo, nan yon lòt enfòmasyon k ap bon pou w. Tchaw! N ap kontre ankò nan yon lòt videyo, donk nan yon lòt fòmasyon ankò k ap ede w pou w avanse. Pa bliye pataje videyo a, pa bliye like, pa bliye kòmante, pa bliye abòne ak chanèl la. Donk n ap kontre ankò nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw.